Mwen te chita byen trankil, m t ap reflechi. Se konsa ti pitit la travèse fwontyè zetwal yo pou li te ka vini pale ak mwen. Premye keksyon li te poze mwen, li di m, Èske lavi nan mond sa fasil? Mwen reponn li konsa, Lavi isiba ta sipoze fasil, men moun yo k ap viv nan mond la tèlman konplike, yo rann vi a parèt vrèman difisil pou yo. M pwofite di li, lavi ap fasil lè moun yo sispann konplike lavi yo, epi lè yo resi konprann viv byen pa vle di fòk ou genyen anpil richès. Men se jan ou wè vi a e se jan ou mennen vi ou. Mennen vi ou yon fason senp. Paske vi a konplike pou tout moun ki konplike e ki pèdi sans vi a. Konsa, li senp pou tout moun ki chwazi mennen yon vi senp. Yon ti konsèy, si ou vle rich nan mond sa, chache trezò ki kache nan chak liv ou kwaze sou chimen ou. Digèt chak grandèt pou li pataje eksperyans li e rezon kwayans li nan nenpòt sa li kwè avèk ou. Koute chak ti lèzany, obsève byen zwazo yo. Koute e analize chak pawòl moun yo di ki fo, paske anndan tèt chak moun gen yon trezò kache. Nenpòt nivo li genyen oubyen san nivo, selon jan mond lan konprann nan. An reyalite, nan tout moun gen yon bonb konesans ki kache. Paske nou tout konekte ak gran entelijans la. Pitit mwen, ban m di w sa mwen wè sou chimen mwen anba solèy cho sa. Mwen wè plizyè fwa yon nonm ki pa gen ni kay, ni kanè bank. M toujou wè li kouche bò lari, tèt li sou sak rad li, pye li lonje epi li kwaze yo. Chak fwa mwen wè li ap li yon jounal, byen trankil, san li pa twò okipe lide moun k ap pase bò kote li. Nan fon kè mwen, m di, m pa konn ki jan de vi li te vle mennen anvan. Men, jan mwen wè li ye a, li plis parèt pi byen viv pase nenpòt nonm ki rich ak byen materyèl. Paske m twouve li, wi, m twouve mesye sa a rich paske li toujou ap li. M twouve li rich. E li trankil paske richès li a, pèsonn pa ka vòlè li. Kwè m si ou vle, gran entelijans lan p ap kite li dòmi grangou. Èske sa vle di yon nonm pa dwe chèche rich? M pa di sa. Sa sèlman m ta renmen ou konprann. Egzistans nou kout nan mond sa, e richès materyèl p ap antre ni nan lanfè e ni nan syèl. E pou moun ki pa kwè nan youn nan de sa yo, ebyen richès p ap antre nan tonb la. Koute mwen, ou menm ki gen pou antre nan mond sa. Lavi ou pral depann fason ou prale devlope entelijans ki nan ou a lè ou vini nan mond sa. Koute m, lavi a pa ni fasil, lavi a pa ni difisil, paske imaj ou, wi, paske imaj vi ou, se pral imaj kè ou ak volonte ou, e sitou, se pral imaj lanmou ou pral genyen pou pwòp tèt pa ou. Viv byen, viv mal, tou depan de jan ke ou panse e de jan ke ou wè vi a. Sa ki pi enpòtan, se chèche konprann sa ki pi enpòtan yo e viv yon vi trankil ak tout moun.